Chachou, apre son chyen moun ou te ye? Kòman sa m pa konprann? Apre m al nan telefòn ou m wè mesaj kote w ap di yon fanm moman w te pase nan otèl la avè l ou p ap janm bliye. Ou serye Chachou? Se ou pa menm fout flanke men nan figi w la pito fè espò tande. Sa vle di w ap plede? Kòman, ki lòt al nan telefòn mwen te wè mesaj m te di fanm m p ap janm bliye. Pa fè m bagay konsa tande Suze. Oh oh. Ban m montre w bagay Chachou. Sa k ap fèt la? Ah men kisa mò pran yon vè epi mò vide dlo ladann epi mwen dlo ap ranvèse men ki m pa konprann sa w vle di m la. Sa vle di mwen se vè a, ou se dlo an. Ok. Afòs ke w ap ban m manti, m vin pa ka sipòte ankò. Kòman? Kidonk, se fini antre nou. Suze, m pa konprann men kòman se fini antre nou an Suze mi amor? Suze silvouplè padone m pou 114èm fwa non cheri paske si w ale la Suze apeti m ap koupe wi. Suze m ap pale avè w reponn mwen non Suze. M bliye telefòn mwen anndan. M pa gen apeti non. Gèt manman w.